Bonjou, bonswa tout moun. Seriously. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo pou jodi a. Byenvini, so si nou wè m pa eksite jan m konn abitye ye a, se paske nou deja konn sa k ap pase. E nou fè yon apeprè de 5 oubyen 4 jou nou pa poste. M te anvi vin ban nou yon ti update de sa k ap pase, de sa ki rive oubyen de kòman sante a ye. Ok, so, e pa akouche m akouche, non m pa akouche, m poko akouche. Se pa swete m pa t ap swete akouche, èske m pa ka kenbe vant mwen ankò. But, m poko akouche. Bebe a poko la. Si bebe a ta la tou, menm si m pa ta ko ka lage videyo, m t ap lage yon foto sou Instagram pou nou te ka wè. So, bon, m mande nou kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, guys. Kòman nou ye, m manke nou anpil, m manke ti bèl ti mesaj nou yo. Gen moun ki toujou ekri m, but lè m poste souvan, m jwenn plis mesaj. So, m sonje nou anpil, m manke nou anpil. M pa konn si Gabriel ap salye nou, li okipe nan telefòn li paske nou vini lopital. So, m te di, jou m vini lopital la, m ap fè yon ti chita nan machin nan pou m fè yon ti pale avèk nou. Pou m di nou kijan m santi m, kijan bagay yo ye, ok? So, anvan m fè sa, m ap di, m ap kite Gabriel, m pa konn si l ap fè yon ti salye nou. Gabriel? Kòman tout moun ye? Ak gen la? So, yes, guys, so Gabriel pa nan min pou l, no, but Guys, li bonè nan maten, nou fèk vin la, se pa yon bagay ki kòmsi moun pral eksite pou. E pa gen anyen eksitan ladan. I know, ou panse m te leve pou m vin. I know. Premye sa m fè m vin lopital avèk tout dan m ap fè m mal. So, yes, guys, and ban m fè yon ti pale avèk nou plis. Nou te konnen m te gen dan fè mal la deja and all that stuff. Men kounye a nou ka wè sa nan, nou ka, m pa konn si nou ka tande sa nan vwa m, men moun ki bò kote m ka tande sa. M gripe, Bella gripe. And Gabriel pa gripe. But mwen ak Bella nou gripe. Yo te di yo pral ban m yon shot ki rele flu pou evite mwen malad oubyen bebe a malad. Men nou pa t ko pran. So, mwen gripe. E pa kowona m genyen non, tanpri souple. M pa gen kowona. M jis gripe, li fè gòj mwen fè m mal. Like, pou m vale yon bagay, li fè gòj mwen fè m mal. Ok? So, apre sa, tout semèn ki sot pase a, se sou kanape lakay la m kouche nèt, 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 nèt. M pa dòmi, guys. M pa dòmi. Bon, avan yè swa, right, babe? When I was, lè m t ap rele anmwe. Avan yè swa, guys, bagay la tèlman fè m mal. Wè. What? What? Nothing, man. Avan yè swa, bagay la tèlman fè m mal. Mande Gabriel ka di manti, se pa bay manti. Non. Sa m te pral di e chak nwit. Men pa de kesyon yè swa. Men avan yè swa, li te pi mal. Wi, men li toujou la. Avan yè swa, m tèlman rele anmwe. M mete de men m nan tèt mwen, m ap mache nan mitan kay la, 2 zè di maten. M ap rele anmwe tèlman dan m fè m mal. Gen moun ki di se bebe a ki fè dan m fè m mal. Men se yon dan fè mal m te konn genyen depi lè m te, avan m te ansent Bella. Ok, se yon dan fè mal m te konn genyen depi avan m te ansent Bella. M pa t gentan gen opòtinite pou m te rache l. Then lè m vin gen opòtinite pou m rache l, yo di m p ap kapab paske m te vin gen Bella. And men kounye a, ou konn jan dan ye, e kòmsi m santi chak lè mwen ansent, li tounen pi rèd. Paske lè m te fin akouche Bella, li te pran poz. E lè sa nou te nan Pòtoprens, lè m t al rache l, yo di paske m ap bay Bella tete, m pa ka rache l, ok? Apre sa, lè nou vin la, m pa t ansent, nou kòmanse fè demach pou nou te rache l. Nou te al kay yon doktè, but doktè a pa janm, li pa janm, li di l ap rele nou nan 2 semèn, li pa janm rele nou. Chak lè nou rele, nou pa janm jwenn moun ki reponn. And then nou konnen lè w fenk vin la, fò gen asirans. Is that right, babe? Fò gen asirans anvan oubyen y ap fè w peye yon bann lajan pou fè yon bagay. So nou potko fin gen asirans lan potko byen. Li potko stab. But kounye a, nou gen, m panse nou ka rache l, men bebe sa vini. So, li fè m mal anpil, guys. Li fè m mal anpil, anpil, anpil. Kèk fwa m konn, menm manje m pa ka manje. Se ti labouyi bebe m ap fè pou mwen. Jan m manje anpil pou m manje, pou m bwè. Oubyen m gen dwa fè noodles. M fè l kuit, byen kuit pou m manje l. So, pou semèn ki sot pase a, m pa pase yon bon semèn menm, menm, menm. Moun ki pral di, oh, chak tan ou malad, chak tan ou sesi, chak tan ou sela. Si w pa ka gade videyo a, ou mèt pase sou li, ou ale. Ok, so, m vle fè nou konnen ke lè m te Ayiti, m pa t, si m malad, jou ou wè m, kòmsi, jou ou wè m malad, konnen m malad vrèman. Paske m te Ayiti, m konn fè nenpòt 10 an, m pa janm malad. M pa janm gen lafyèv, m pa janm gen grip, m pa janm gen anyen. Ou konprann? Sa e pa, sa se pa, se pa, jis pa, m pa t konn abitye malad lè m te Ayiti. Bon, lè m vin la, maladi m genyen se, m te gen lafyèv 2 fwa deja. Men, ou konnen lè w gen yon timoun, li gripe, l ap ede bo w, grip se yon bagay ki ou ka transmèt li byen vit. So, l ap ede bo w, l ap ba w grip la. E li menm toujou ki tounen ban m grip la. E lè l vin bo w, ou pa vle l fache. Timoun nan li pa konprann, ok? Si l vle bo w, ou oblije bo l. Lè l vin bo w, ou pa vle, li fache. So, m ap fè videyo sa la, m pa santi m alèz, ok? So, m pa santi m byen, m pa santi m, m jis pa santi m nan mwen menm. Gòj mwen ap fè m mal, paske grip la fè gòj mwen fè m mal. Sèlman sa l ban mwen, avèk dan m ki ap fè m mal, men m pa konn si pou m bwè konprime pou doulè. M gen konprime pou doulè la, wi. M pa konn si pou m bwè l, m pa konn si pou m pa bwè l. Paske m vin la, yo pral ban m piki. M pa konn si y ap ban m de oubyen youn, men yo pral ban mwen kanmenm. So, m pa konnen sa yo pral fè, m pa vle bwè avan. Paske m pa vle tounen la pou yo vin ban m piki ankò. Jodi a, m deside m ap pran piki a. M pa vle bwè pou yo di m li pa t bon. M pa t sipoze bwè oubyen m pa konnen. M jis, m ap evite sa, ok? So, m te fè te. M te fè te maten an, ki se zoranj avèk jenjanm avèk kanèl. M pa konn si, m pa konnen. Jenjanm, zoranj, kanèl. Pou grip la. But, apre sa, m jis pa, m pa byen, m pa nan mwen menm. Epi timoun nan ban m pwoblèm tou. M bezwen akouche. M bezwen akouche, guys. M bezwen akouche. M jis, just can't do it anymore. I honestly can't, baby. Like, m bezwen akouche, ok? So, m ap pote plis ti update pou nou. M ap pote update pou nou, but pa anpil bagay, men m ap pote update pou nou. Lè m pral akouche, m ap fè videyo pou nou. N ap jwenn plis videyo, but guys, pi gwo pwoblèm mwen la, e pa pwoblèm timoun nan, e pa pwoblèm vant lan, men pwoblèm dan m. M rayi gon bagay k ap fè m mal chak jou. M rayi yon bagay k ap fè m mal chak jou. Bon, m rive, m menm arive mete sa m pa sipoze mete nan dan. Ok, so, m pa vin plenyen pwoblèm mwen ban nou la, non. M vin eksplike nou, like, rezon ki fè nou pa wè m pou semèn sa. Like, semèn sa, m pa bon menm. Semèn sa, li pa pou mwen, ok? So, mwen espere ke nou konprann. Si nou wè m pa poste videyo lòt semèn ankò, like, toujou voye ti mesaj pou mwen, m li yo, menm si nou wè m pa bay repons. M li yo, and m renmen nou anpil. M pa konn si Gabriel renmen nou ankò, men m toujou renmen nou. E m konnen nou renmen m tou, ok? So, pa di m vin, nou se fanmi m tou, nou se zanmi m. M ka di nou sa k ap pase, menm si nou te deja konnen, but m te pote yon ti update pou nou, ok? So, nou lopital la la, nou rive bonè, nou pral fè yon ti tann apre sa pou Gabriel rele pou nou rantre. Pou n al fè sa pou n fè a, pou n al lakay, pou m pran konprime, pou m kouche, pou m dòmi. Nèt ale. Ok? So guys, mwen renmen nou anpil. Se sa ki te pase ki fè m pa t poste videyo. N ap wè nan yon lòt videyo. M pa ka di l twò lwen, m pa ka di l twò pre, paske sa depan. Ok? N ap wè nan yon lòt videyo ki pa ni twò lwen, ni twò pre.